Bonjou, bonswa tout abòne m yo, kòman nou ye? Se zanmi pa w Jean Pierre Dieudunord. Pa bliye w sou chanèl pa w la ki se San Pran Tan. Ou menm k ap gade videyo a ki poko abòne, abòne ak chanèl la, pataje videyo yo e like videyo yo osi. Pa bliye nou renmen w anpil e m konnen ke ou renmen nou osi. Jodi a, mwen pote yon titoryèl pou nou, yon titoryèl ki vrèman enpòtan e m panse k ap enterese nou anpil. Se kisa l ye? Mwen vin moutre nou kòman ke ou ka mete yon mizik sou stati WhatsApp ou. Se pa yon videyo, yon mizik ke ou ka mete sou stati WhatsApp ou. Pa bliye abòne ak chanèl la pou fè pati de fanmi an, pou nou ka elaji fanmi an plis. Pou fè sa, w ap bezwen yon aplikasyon ki rele Audio Status Maker ki disponib sou Play Store. Ann ale sou Play Store, ou ouvri Play Store, ou make Audio Status Maker ki se dezyèm nan. Kòm mwen, mwen deja enstale li, tou make enstale la, ou peze l, yo ban mwen pou m tou ouvri l. Lè m ouvri l, men kòman li parèt. Ou ale sou kote ki make audio ki gen imaj kach telefòn nan. Li gen background. Background li genyen an, se kote pou ba li koulè ou vle. Bon, lè ou peze sou li, chak kou ou peze sou li, li ba w yon koulè diferan. Ann ale nan sa nou vin fè a. Nou pa vin moutre tout bagay sa. Ann ale nan sa nou vin fè a. Lè n klike sou audio, men sa l ban nou. Li ban nou pick audio, record audio, pick from file. Sa vle di, ou menm tou ou ka fè yon audio ou mete sou stati WhatsApp ou. Nan record audio a, se ap vwa w sèlman. Ann ale nan pick audio. Sa se mizik ke m genyen. Ann ale, sa se mizik ke m genyen. M pran mizik, si e mizik sa m ap mete sou stati WhatsApp mwen, mwen klike sou li. M fè l jwe pou n tande. Sa e mizik sa m ap mete sou stati WhatsApp mwen an. Mwen koupe l. W al la, ou peze done. Men mizik la. W ale, ou peze share. Lè w peze l, l ap mache. Pa kite l fin mache a 100%. Ann swiv, swiv avèk bokou atansyon pou n ka fè sa rapidman. Wè, la yo ban mwen WhatsApp. M klike sou WhatsApp. Men stati m. Mizik mwen l ap enpòte sou WhatsApp la. Li prèske fini, l ap download. Sa vle di mizik la, li gentan sou WhatsApp mwen. Ann al gade si e vre, si l sou stati WhatsApp la. Lè n klike la sou WhatsApp la, n al nan stati a, men ni. Jan te di l la, se mizik la sa. Abòne ak chanèl la pou ka jwenn plis videyo sou chanèl la. Se te zanmi w, Dieudunord Jean Pierre.